Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen, PLASPA, swete chèf Leta a, Prezidan Jovenel Moïse, yon bon lane 2020. Ak tout polisye yo k ap travay lajounen kou lannuit pou pèmèt tout aktivite reprann nan peyi a, tankou biznis, travay, lekòl, elatriye. Zanmi jounalis yo, Planspa swete nou yon bon lane 2020. Planspa mande Bondye lavi a pou l kontinye bay Prezidan Jovenel Moïse plis kouraj ak enèji, yon fason pou l kontinye pran gwo desizyon nan tèt Leta a pou pèmèt pèp ayisyen an rive jwenn jistis pou tout abi li te viktim depi 215 lane ak pou mete peyi a sou chimen devlopman dirab. Planspa swete tout manm opozisyon politik la pou yo gen plis sajès ak konsyans nan kòmansman lane 2020 an, yon fason pou yo kapab pran chimen dyalòg san fòs kote ki dwe debouche sou yon akò politik istorik kote tout aktè politik, manm sektè prive, manm sosyete sivil, dirijan òganizasyon de baz, pou yo mete yo dakò pou yo pa janm pèsekite okenn prezidan ki eli demokratikman jiskaske manda l fini. Bravo, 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 bravo! Akò politik istorik sa a dwe pèmèt peyi a genyen yon gouvènman lajman laj ak yon premye minis ki dwe reyini tout kondisyon nou pral site la yo, anpil matirite politik ak sansiblite popilè, rekonesans de Leta a nan tout dimansyon l, gwo kapasite pou ede Prezidan Jovenel Moïse mete chita tout patizan rejim Tèt Kale a ak tout manm opozisyon politik la, kit li radikal, kit li modere, nan objektif pou mete kanpe yon nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa ki dwe òganize eleksyon lib e demokratik san pèdi tan pou 146 katèl majistra nan peyi. Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen, Plaspa, swete chèf Leta a, Prezidan Jovenel Moïse, yon bon lane 2020 ak tout polisye yo k ap travay lajounen kou lannuit pou pèmèt tout aktivite reprann nan peyi a, tankou biznis, travay, lekòl, elatriye. Zanmi jounalis yo, Planspa swete nou yon bon lane 2020. Planspa mande Bondye lavi a pou l kontinye bay Prezidan Jovenel Moïse plis kouraj ak enèji, yon fason pou l kontinye pran gwo desizyon nan tèt Leta a, pou pèmèt pèp ayisyen an rive jwenn jistis pou tout abi li te viktim depi 215 lane, ak pou mete peyi a sou chimen devlopman dirab. L'ANSPA swete tout manm opozisyon politik la pou yo gen plis sajès ak konsyans nan kòmansman lane 2020 an, yon fason pou yo kapab pran chimen dyalòg san fòs kote ki dwe debouche sou yon akò politik istorik kote tout aktè politik, manm sektè prive, manm sosyete sivil, dirijan òganizasyon de baz, pou yo mete yo dakò pou yo pa janm pèsekite okenn prezidan ki eli demokratikman jiskaske manda l fini. Bravo, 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 bravo! Akò politik istorik sa a dwe pèmèt peyi a genyen yon gouvènman lajman laj ak yon premye minis ki dwe reyini tout kondisyon nou pral site la yo. Anpil matirite politik ak sansiblite popilè, rekonesans de Leta a nan tout dimansyon l, gwo kapasite pou ede Prezidan Jovenel Moïse mete chita tout patizan rejim Tèt Kale a ak tout manm opozisyon politik la, kit li radikal, kit li modere, nan objektif pou mete kanpe yon nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa ki dwe òganize eleksyon lib e demokratik san pèdi tan pou 146 katèl majistra nan peyi. Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen, Plaspa, swete chèf Leta a, Prezidan Jovenel Moïse, yon bon lane 2020 ak tout polisye yo k ap travay lajounen kou lannwit pou pèmèt tout aktivite reprann nan peyi a, tankou biznis, travay, lekòl, elatriye. Zanmi jounalis yo, Planspa swete nou yon bon lane 2020. Planspa mande Bondye lavi a pou l kontinye bay Prezidan Jovenel Moïse plis kouraj ak enèji, yon fason pou l kontinye pran gwo desizyon nan tèt Leta a, pou pèmèt pèp ayisyen an rive jwenn jistis pou tout abi li te viktim depi 215 lane, ak pou mete peyi a sou chimen devlopman dirab. Planspa swete tout manm opozisyon politik la pou yo gen plis sajès ak konsyans nan kòmansman lane 2020 an, yon fason pou yo kapab pran chimen dyalòg san fòs kote ki dwe debouche sou yon akò politik istorik kote tout aktè politik, manm sektè prive, manm sosyete sivil, dirijan òganizasyon de baz, pou yo mete yo dakò, pou yo pa janm pèsekite okenn prezidan ki eli demokratikman jiskaske manda l fini. Bravo, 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 bravo! Akò politik istorik sa a dwe pèmèt peyi a genyen yon gouvènman lajman laj ak yon premye minis ki dwe reyini tout kondisyon nou pral site la yo. Anpil matirite politik ak sansiblite popilè, rekonesans de Leta a nan tout dimansyon l, gwo kapasite pou ede Prezidan Jovenel Moïse mete chita tout patizan rejim tèt kale a ak tout manm opozisyon politik la, kit li radikal, kit li modere, nan objektif pou mete kanpe yon nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa ki dwe òganize eleksyon lib e demokratik san pèdi tan pou 146 katèl majistra nan peyi.